Tout moun bwè sa yo vle, men mwen menm, lè m bezwen bwè. Ti Fano ti Zize. Pou nou koze kounya la, ti Fano ti Zize, ti Zize. Soulye wouj. Kounya la, men ti Fano soulye wouj, timoun pa respekte granmoun. Kounya la, pitit kiyès ou ye? Pitit dam ki lòt bò a wi. Dam ki lòt bò, e pa fout gen non. Ap vin di ti Fano ti, m ap fout pote plent pou ou. Ap vin di ti Fano ti Zize, kòman ti Zize a? On ti bèt m ap chache la. Bèt w ap chache la? M ap bwè kola. Ban m fon goute non. M ba w goute, fout bouda w la. Mete bouda w la. W ap vin di ba w fon goute. Ou pa ka, lontan mwen menm, lè m te timoun, lè m parèt devan granmoun, m toujou di granmoun bonjou. Pou w jwenn mwen ap bwè bagay mwen kareman, ti diven mwen, pou w ap di m konsa ke pou m ba w goute. Grangou, grangou la wi. Ou grangou, si w fout grangou, chache, e pa bèt ou di w pral chache. Wi men m pa wè pyès bèt la non. Gade yon koze nèg yo, kounya la m chita bagay mwen m ap bwè ti, kounya la, jodi a se jou vakans li ye bagay sa yo, m poze m la m ap bwè ti bagay mwen, pou nonm nan di m pou m fout bal ladann, pou bagay non. Fè m kenbe l. Tonnè kraze bòt, ou genlè konn bwè, ou genlè konn bwè kleren konpè. Wi. Ou konn bwè kleren? Wi. M ka bwè yon bagay pli la wi bon. Bay, men flè kleren w ap bwè. Wi. Men koze nèg yo. M pran w pou timoun wi. Ou pa timoun? Non. Ki laj a w? M gen 10 an. 10 an? E dat malad yo? M on timoun menm ki motè granmoun sou mwen wi. Mèd, motè granmoun ki sou ou? Wi. Ou wè m son timoun men on motè granmoun mwen gen sou mwen wi. Motè granmoun ki sou ou? Wi. Tankou mwen menm ki granmoun nan la m gon motè timoun sou mwen. Wi. E genyen? E genyen 12. Mèd, ou fout gen motè granmoun sou ou vre. Ban m rale kò m la. E gen 2. E gen 2 14. Men kaka. E gen 3. E gen 3 18. Mèsi anpil. Ou fout gen motè timoun sou ou. Kote w te lekòl? Nan lekòl Betani an. Mezanmi, lekòl Betani? Wi. Men koze. E ou vle toujou? Wi, ban m bon bagay non. A bon, ou fout vin pou mwen, w ap fout ede m peye kola choukoun nan. On kola m fout achte byen chè kounye a w gen pou m fout bwè ladann ankò. Kite sa li tann mwen bèl si m te ka vann li m achte youn li ta bon. Ah wi, wè, ou achte kola. Ou bezwen vann tè, tè fout tè m li ye wi. E tè m li ye ou bezwen vann nan. Sa pa tè pa w papa. Tè kiyès li ye? Tè pa m li ye. Mwen te depanse ladan. Men koze nèg yo. Sèl bagay, ou wè m vin nan zòn mwen la m chita m ap travay, m vini m poze m la pou m ap bwè. Ou wè yon nonm ap bwè, se konsa yon nonm bwè, yon nonm pa ka fout ap bwè pou ap fè bri. Ou vin la ou anpeche m bwè, men ni. Men sa m ap bwè a, men ni lasosyete, men ni. Men fout sa m ap bwè a, men ni. Gen moun ki pa konprann sa m ap bwè a, men ni. Èske nou fout wè l? Men ni. Enben, demen la m ap vann yon mòso tè wi. W ap vann mòso tè? Wi. Ou wè jan w di w gon motè granmoun sou ou vre, ou motè granmoun ki sou ou vre. Antoulèka papa, m ale wi frè. Ebyen ok m ale tou wi. Mwen fout ale. Mwen menm, m pa t fout. Fè isit m ap fè isit la kote. Ti Frano ti zizye. Ti Frano ti soulye wouj. Ti Frano ti zizye soulye wouj. Wi. Pa gen pwoblèm tande. Ou wè jan w di w motè ti granmoun ki sou ou a. Ebyen ou soulye wouj vre, ou ti zizye vre. Pa gen danje, ti Frano ti zizye soulye wouj.